Jodi a n ap asiste yon mach k ap òganize pou mande jistis, espesyalman moun depatman Nòdwès. La n ap gade Mèt Mario Etienne, direktè kolektivite tèritoryal nasyonal. Mèt Mario, nou wè w nan mach la jodi a, sa sa vle di pou ou? Bon, ou konnen ke jodi a se 7 jiyè, 7 jiyè 2022, e ke 7 jiyè de lane dènyè 2021, les forces obscures nationales et internationales, elles ont frappé très fort. Elles ont frappé très fort. Et sur le parcours, je dirais, long et interminable, cette lutte en faveur des masses, batay ki mennen an favè de zò malere yo, mizerab yo, batay ki te k ap mennen an favè pitit de sa, pitit Desalin, jan pitit Desalin te di l la, et les pauvres noirs dont les pères sont africains n'ont-ils donc rien? E ke batay sa prezidan Jovenel t ap mennen, e ke jodi a ankò sou pakou batay sa, prezidan Jovenel se senkyèm prezidan ki tonbe. Donk, sa vle di ke lè nou remonte a dram du Pont Rouge lan, pou rive a sel de Pèleren 5, donk, an gen anpil mati, gen anpil Ayisyen patriyòt, digne fils de ce pays ki tonbe nan batay sa. Jodi a, nan dinamik de komemorasyon on krim krapileu sa, krim odyeu sa, nan yon si pou nou mande jistis, kontinye mande jistis prezidan Jovenel. Donk, n ap pase nan mach sa pou nou kontinye mande jistis e nou di ke jodi a, demen, aprè demen, ane aprè ane, n ap kontinye mande jistis e ke nous sommes capables de garder cet espoir même au-delà du désespoir. 1 an aprè, nou wè ke jistis la toujou ap mache pa sou plas. Èske ou kwè vrèman prezidan Jovenel ka jwenn jistis? Bon, mwen se yon nèg ki trè optimis. M pa di jodi a l ap jwenn jistis kounye a. Je ne le dis pas. Men, l ap jwenn jistis kanmenm. Kit sa fè 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, 6 an, 7 an, 10 an. Dakò? N ap kontinye goumen pou n al jwenn jistis la. Paske nou di l ke n ap pije espwa sa a, menm a la source de désespoir, e nou p ap bouke mobilize, nou p ap bouke mande jistis prezidan Jovenel. Mèsi. De jistis. Yon delegasyon palmantè t ap palmole tout ane a pou al depoze jèb de flè nan mozole ki fèt pou prezidan Jovenel Moïse la nan bitasyon papa l ki Madlin, wout SOS Kap Ayisyen. Bay kou bliye, pote mak sonje. Medam, mesye, la nou pral pale avèk senatè Boismiguel, yonn nan òganizatè mouvman sa jodi a. Senatè Wani, n ap swiv yon pakou, anpil moun deyò, sa sa vle di jodi a? K ap koute emisyon an jodi an la. Pa bliye, m te di nou n ap gen yon emisyon trè espesyal kote ke se ou menm ki pral rele pou bay opinyon pa w de kisa k ap pase. Nou kontinye an liy trè rapid, n ap koute oditè yo. Alo. Alo, non pa m se Jovenel Moïse, m ap koute w depi anba tè. Pa bezwen mande m kòman m ye, sikatris yo la anba kè m. M p ap ka vini an pèsòn, tout sa m ka fè, pa wè kote pou m Jiska prezan, nou pa santi genyen, ebyen, okenn volonte reyèl pou pouvwa an plas ki la a kapab ede, ebyen, prezidan Jovenel jwenn jistis. Se poukwa jodi a, nou menm, ebyen, patizan, senpatizan, fanmi, kolaboratè o nivo Nòdès, ebyen, nou te deside pou ke nòmalman nou te bay chante yon mès, ebyen, nan memwa prezidan Jovenel, e answit nou te deside pou nou pran lari an nan yon defile pou nou al nan zòn memoryal ke nou prepare pou sa a, kote ke moun yo ap gen chans pou yo kapab al depoze balèn, lanpyon, jyab de flè nan memwa prezidan Jovenel Moïse pou n di nòmalman nou pa bliye l, pou nou di nou pa.